Mwen menm, biznis mwen m ta fè la, se komès, yon bèl komès. Se kokayin. M ap fimen l. Ou genlè pa konn sa k rele kokayin nan? M pa konnen, m konn tande yo pale de li. Gen kòb ladan l. Sa l ye menm? Ou genlè panse depi w al vann kokayin, ou ka pase vi w lan prizon, wi. Ann pran egzanp, m gon kouzen m. E pa zam non m di w, e pa vòlè m ap vòlè non. Kokayin avèk zam. Oh, mwen gen biznis mwen. M gen biznis, epi ou pa vle moun avanse. M gen biznis mwen, ou di kwa, m pral fè vi m nan prizon. Pa fout desann mwen. Fout ou pa la vire a. M fè biznis. E, se nou menm konsa. Figi di, ou desann fout dwèt ou sou mwen. Sa m wè m ta fè w la, paske si m fè w li la, m ka tou touye w. Atan m fè, m ta fè biznis, bagay la gen kòb ladan l. M t ap toujou ap. Enbesil, w pa fout konnen yo di w depi w nan kokayin. Ou pa fout gen pou di m sa. Eben, ok, e vwazin nan k ap vann bagay an gwo diri, bagay spageti. E yo pa mete l nan prizon. Mwen m ap vann kokayin. E pa se yo sèvi avè l. E kouzen tonton nan k ap vann tabak la. Monchè frè m pa t vin nan disikisyon. Yo fimen kokayin nan, yo pa fimen. Vann kokayin ou pou prèt ou, diri pa zanmi. Sa k esansyèl la. Ou pa ka, ou fò lè m pral achte fò w ale avè m. Mwen menm! Wi, enben ami pa ami vre. Alò si m gen yon biznis ou pa ka ede m ladan l? M ale avè w. Sof si e mwen k bòs la. Bon, m konnen w di konsa, ou ta renmen fè vi w nan prizon. Se yon biznis ki an kachèt. Ban m di w yon bagay. Patnè a rele nou la, nou pral kot misye. Nou pa konn sa l pral ban nou. Si se fanm l ap ban nou, si se yon fanm, se mwen. Paske m pi gran pase w e mwen k prè pou m marye. A di w, ou gen san k ap koule nan venn ou, m pa gen. Sa w konnen pou fè a fanm? Bon kounya la yon fanm pran l mete l sou vant li, li mete w sou vant li, sa w pral fè? Li pa ka Kòm sa tiyèt li. Li pa ka ban m arebò, ou oblije mete m sou vant li. Kòm arebò a? Arebò, kòmsi an lans pa la li ye. Mete l yon ti jan orizontal. Anyway, ann ale. Jis anyway nou pral la. Men nou wi, sa vle di sa w ap di nan tèlman enpòtan e lan kamyonèt pou n chita? A pa yon gwo bouro. Fèmen djòl ou. Tenten sa pa peze 100 tòn. Men nou wi patwon. Avanse mesye, on nèg frekan. Ay pitit gason. Yo fout di w vini an nou te pa fin bay sa de papa. W ap bat mwen vin negosye avè w. Se sa ki gen. Oh oh, pa fin di sa papa. Nou goumen, nou goumen. Oh oh. Se pa sezi m sezi m fou mwen sou li la. An koute kò. Sa gen? Non, pa di anyen non, wè sa. Ann pale. Wi. Mesye wè, m ap ba nou kòb la. Ban nou, oh. A bon tenten. M ap ba w pote yon kòb ale papa. An. Ou wè, kòb sa a, ale dwat avè l. Pase kòb sa a gon bagay sou li. Ou sa m di nou? Enben eleman, gen wout Pòtoprens ki dwat. A bon tenten, zanmi, kite m pale. Sou moun. Ou wè? Avè w mi. Mimi wont. Mwen menm. Ah, mwen kont. Mimi wont. Yo fout le, yo fout fòse, yo fè fè san. Gen kran di w wont. A bon tenten mesye, bezwen bezwen nou fè nou vin la. Wi. Oh oh. Li wont li pa. Ou wè mesye, ou wè kòb sa a? Si kòb sa a pèdi m ap cho. E depi m cho, n ap cho. Nou tande? Nou cho won. Nou, wi, nou cho won. Ou konnen nou cho won. Ou tande sa m di w la? Sèlman depi kòb sa pèdi, nou cho, mwen cho. Donk, si m cho, nou cho pi rèd. E si pandan l nan men n nan miltipliye l? Baz, sa nan bouda w. Sa m konnen, depi kòb la pa rive, nou cho. Wi. Ebyen oke. Bay kiyès n ap pote l? Zanmi, sa a konfidansyèl. Sèlman m ap ba w adrès la, kòb la, fè vit. Jan w di kondi konfidansyèl pa jwe. On fi oubyen on gason? E nou menm, konbyen kòb n ap gen an retou? Sa e on dil, sa e dil. Lè nou vini, m ap jere tout bagay. Sèlman fò kòb la rive a destinasyon. Rapid. Epi ban m di w yon bagay tou, m pral vann kokayin wi, ann kòmanse fè. E pa vre, li pa konn sa k rele kokayin non, ou egare. Fèmen djòl ou! Li pa konn sa k rele kokayin non. Li pa konn sa k rele kokayin. Kite m pale. Li pa konn sa l ap di a. M pral vann ko. Ki ko? Kokoye, kokoye. Kokoye. Kokoye? Wi. Mesye wè, wè la m trè serye mesye. Wè kòb sa. Depi t pèdi n cho. Non misye son nèg ki seryez anpil. Misye seryez. Ou menm tou wi zanmi. Wi non non m konnen m son nèg ki. Wè mesye, pa kite djòl mwen long. Sa la map fize nou tou lè 2. Se pou sa pran sou gwosè mèt li la lap long. Wè m pa di w zanmi wè mwen menm. De nèg ki te derespekte m nan, li gen 3 jou la nan simityè tande. Wi ou pa bezwen fè vyolans. Sou moun. A fòk se sou moun. Wè baz, depi wap travay avèm se respekte m. Respekte m. Se mwen k bòs la. Bòs la. Ou tande? Eben ok. Nou prè pou n ale. Ok. Li pa di vouzyèt pou n di li sòm nan. Zanmi pa di w non men. Men dan sa yo, dan sa yo edan w. Zanmi sa m te di w frè. Vire, vire gade m. Zanmi, wè, wè, wè mi. Yo vire, vire zanmi. Enben, ou konn sa k pase la bòs la? Misye pa sou, misye pa sou fè kòb. Ou mèt pale avè l. Oh, oh. Non, e vire, zanmi fè bak. Ou gen bil, pa gen bil. Wi. Ak nan sa. Kòb la. Gen 5000 dola nan sa. Sa, e zanmi m, sa w genyen? Ou fout sou moun twòp. Pa mwen, fèmen bagay la. Sa fè 3 fwa w wont. Men li, sou moun. Ou fout sou wont. Wè, kòb sa. Depi l pa rive a destinasyon, m ap fize nou toulède. Bon, w di w ap voye adrès la ban nou kounye a w gentan di a destinasyon. Men sa k genyen? Enbesil. A destinasyon nou pral pote l. Kot moun nan? Lè w rive kot moun nan, ou rive a destinasyon, nèg mòn, sou moun. E moun k ap fout pale avè w la. Moun nan rele a destinasyon. Zanmi, sot la. Ale. Mèsi. Mèsi. W ap voye adrès la pou nou? Wi. Sou kisa? Sou telefòn oubyen sou WhatsApp? Wi, sou telefòn, sou telefòn. Ale, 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 m cho. Ale, ale. WhatsApp ou Facebook? Kote m mèsi, n ap fè m nève. Yo ti fout di nou ale. Bann sou moun. Gèt! Sèlman. Ok.